Mwen swete w yon lòt fwa ankò byenveni sou chanèl pa w la. Se toujou avèk yon plezi chak fwa ke mwen rankontre w ankò yon fwa sou chanèl sa. E sa moutre m ke w ap ede nou fè travay la, sa moutre m ke w ap ankouraje nou. Bon, nan videyo jodi a mwen vin moutre w 2 fason ke ou kapab gen anpil abòne sou kont Instagram ou. E pa bliye, Si w fèk vini sou chanèl la, mwen swete w byenvni e m ap mande w tanpri pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch yo yon fason pou w pa pèdi anyen. Sou chanèl sa a, pa bliye nou moutre w kijan pou w gen anpil abòne sou YouTube, nou moutre w kijan pou w ouvri yon kanal sou YouTube e nou moutre w kijan pou w fè yon konfigirasyon sou YouTube yon fason pou w ka mennen plis abòne sou kanal ou, pou w ka mennen plis moun toujou vin wè, vin gade videyo sou YouTube ou. Fè sa pou nou e m panse Bondye ap remèt ou sa an retou. Mwen di w mèsi dèske ou abòne ak chanèl la. Bon, an nou retounen sou sijè nou, sou sa ki enterese nou. Nan videyo jodi a, jan m sot di w la, mwen pral moutre w kijan ou kapab genyen anpil abòne sou kont Instagram ou. Pou pi piti, ou kapab fè 500 abòne pa jou sou kont Instagram ou. M pral moutre w 2 metòd ke ou kapab fè sa. Premye metòd la, kisa w ap fè? Li trè senp. W ap prale sou kont Instagram pa m nan. M ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon videyo sa a. W ap annik antre sou lyen m ap kite pou ou a, epi w ap annik antre sou kont Instagram mwen. Kisa w pral fè? Ou pral make la, ou pral wè tout moun ke m ap swiv yo. W ap klik, w ap swiv mwen premye. Lè w fin swiv mwen, ou prale nan gade tout moun ke m ap swiv yo. Epi ou prale swiv tout moun ke m ap swiv yo. Ok, si w ap byen gade, w ap wè se tout nèt se pwofil ki verifye yo ye. Apati di moman ke ou kòmanse swiv moun sa yo, Instagram ap konprann ke w ap fè yon entèraksyon avèk yon pakèt moun kòmsi ki verifye, apati di moman ke Instagram ap kòmanse voye moun sou kont ou. Trè senp, trè fasil. Si w fè sa pandan 2 oubyen 3 fwa pa jounen, pou pi piti ou ka jwenn 200 moun sou sèlman metòd sa, ki trè fasil. Si w ap byen gade, w ap wè tout moun ke m ap swiv yo, se moun ki genyen pwofil verifye yo ye. Sa vle di, depi moun nan gen pwofil verifye, w ap swiv li, otomatikman Instagram ap voye sijesyon de lòt moun voye sou kont ou a. Ok, pa bliye kisa w ap fè. M ap kite lyen Instagram mwen sou kont sa a anba videyo sa a. W ap just antre epi klike al swiv mwen sou Instagram. Lè w fin swiv mwen, w ap annik klike sou moun ke m ap swiv yo, epi w ap swiv tout moun sa yo, epi w ap chaje ak abòne. Dezyèm metòd sa ki pi enpòtan, ki pi bon pou kapab gen moun sou kont Instagram ou, nou pral itilize yon aplikasyon. E aplikasyon an, li trè senp, trè fasil pou itilize. Aplikasyon sa, li rele Top Follow. Ok, jan n ap gade la la, aplikasyon an rele Top Follow. Kisa w ap fè? M ap kite lyen aplikasyon an nan videyo sa pou ou toujou, e pou kapab telechaje l. Ann al gade pou nou wè kijan pou nou antre sou aplikasyon sa. Ok, se yon aplikasyon ki ba w anpil abòne, yon pil nan yon ti moman, nan yon ti tan ki pa twò long, se gade w ap gade w ap wè anpil abòne ap vide sou ou. Pa bliye, si toutfwa w ap itilize aplikasyon sa a, mwen konseye w pou fè yon kont fake, ok? W ap fè yon kont fake, yon fason lè w pral antre sou aplikasyon an, w ap mete kont fake ou a, e pou kapab swiv lòt moun, epi pandan se tan ou fin gen yon kantite pwen, e ou pral mete kont orijinal ou a, yon fason pou kapab genyen abòne sa yo de retou. E sa ki pi bon nan aplikasyon sa a, ou pa bezwen fè tout bagay yo manuel. Sa vle di ou pa bezwen fè tout bagay yo avèk men w. Se just mete l nan fòm otomatik, otomatikman, epi w ap kòmanse swiv tout moun. Toutotan w ap swiv moun, se toutotan w ap gen plis pwen, yon fason lè w pral chanje yo, pou kapab jwenn abòne trè fasil, trè fasil. Fin antre sou aplikasyon an, kisa w pral fè? Jan m te di w la, ou pral mete yon kont, yon kont ke ou pral kreye yon fason pou ka swiv moun yo. E mwen m gentan gon kont ke m gen deja, m ap antre avèk kont pa m nan. Epi m ap antre sou aplikasyon an pou m al ba w an detay kòman anndan aplikasyon an li menm li fonksyone. Bon, lè w fin antre anndan aplikasyon an, ou kapab wè sa se anndan aplikasyon an, se konsa aplikasyon an parèt. Si w ap byen gade, w ap wè anlè a la a, kote mwen deja genyen plis pase 2000 pwen, ok. E si w ap gade byen kote l, yo di w kòman ou kapab fè pwen gratis. Ann kòmanse pa anlè. Si w klike sou sa a, ok, w ap wè la gen 2 opsyon. Premye opsyon an, ki se pou bonis la, Lè w klike sou li, sa vle di se chak fwa ke w antre sou aplikasyon an pa jou, yo gen yon nonb de pwen y ap ba ou gratis. Sa vle di, si w antre jodi a, y ap ba w 5, demen w ap gen 10, jiska 155. Sa a, li trè fasil, se chak jou ou antre sou aplikasyon an, w ap gen yon nonb de pwen. Dezyèm opsyon sa ki anba a, ki se kòd la, se lè ou just antre sou li, ok? Ou just antre sou li, si w ap byen gade anlè a la, ou gen yon nimewo ke yo ba ou. Nimewo sa ke yo ba ou a, se yon nimewo ou kapab pataje avèk zanmi w, ou di mwens kèlkeswa moun ki pral itilize aplikasyon an pou la premyè fwa, depi l antre nimewo sa a, otomatikman ou menm w ap gen yon nonb de pwen gratis e y ap fè moun nan kado 20 pwen gratis tou. E si w ap gade anba a la, ok, yo mande w pou mete yon nimewo. M ap mande w pou ede nou, si toutfwa ou pral itilize aplikasyon sa pou la premyè fwa, mete kòd sa ou wè ki parèt, k ap parèt sou ekran w lan, ki se nimewo pa m nan, just mete l anba a la, e alagran w ap toujou gen 100 pwen, epi konsa tou ou kapab ede m avanse tou. Bon, kounye a nou retounen nan aplikasyon an. N ap retounen. La, nou wè gen plizyè opsyon nan pati anlè a toujou. La, li gen pou swiv moun. La, si toutfwa ou pa anvi swiv moun, ou anvi se like sèlman w ap bay. Bon, li pa gen pwoblèm. Si ou gen dwa chwazi se like sèlman, pou bay like sèlman nan videyo, ou di mwens ou gen dwa chwazi pou swiv moun sèlman nan videyo. Bon, si n ap gade anba a la, anba a se li menm ki pi enpòtan. Se kote lè ou fin akimile yon pakèt pwen, epi ou pral wè kijan ou kapab resevwa pwen ou yo, ou pral mete si se pwen ou bezwen, si se abòne ou bezwen, w ap klike sou follower, epi w ap just mete lyen chanèl, kont ou a, kont Instagram ou an, epi ou voye l ale. Si se like sèlman ou bezwen tou, w ap just klike sou like, w ap mete awoba a, epi w ap just voye l ale. Bon, kounye a, an nou di kòman pou fè pou akimile pwen. Jan m te di w la, ou gen de fason ou kapab akimile pwen. Se lè w vini chak jou, ok, ou login sou kont ou a, yo fè w kado pwen. Ou di mwens, se lè ou envite moun, chak moun ki antre, ki mete kòd pa w la, e w ap gen yon nonb kantite de pwen pa jou. Men kounye a, kijan pou fè pou genyen pwen li menm otomatik? Bon, si w ap byen gade nan bouton anba a la kote li make start la, e ou pral wè, m ap just start li, ok? W ap wè, l ap just make mache pou kont li. Gon ba k ap plen, chak ba sa a plen li menm, w ap wè anlè a li menm nan nonb de pwen sa yo l ap chanje. Chak fwa ke ba sa fin plen, e si w ap byen gade chak moun ke m swiv yo ban m, yo fè m kado 4 pwen. Chak moun ke m swiv, yo fè m kado 4 pwen. Bon, e pwen sa yo, kòman m kapab fè pou m chanje yo pou abòne? Bon, avan m kòmanse mete pwen sa yo kòm abòne, ban m al gade konbyen moun ke m genyen sou kont mwen. Aktyèlman la, mwen genyen 590 moun sou kont mwen. Ok, jan n ap gade l la la, mwen gen 590 moun sou kont Instagram mwen. M pral eseye mete avèk 2500 pwen konbyen abòne ke m ka genyen. Bon, e avèk 2000, m ap gade pou m wè konbyen pwen. M ap just eseye. Bon, an nou di a 1600 pwen m ap gen 200 abòne, a 4000 pwen, bon, m ap pran 200 abòne. Aktyèlman la, 200 abòne. Ok, 200 abòne. Ok, kounye a la li start la. Ban m gade pou m wè. Kounye a la m ap retounen sou kont Instagram mwen pou m wè si moun yo kòmanse. Li trè rapid, trè fasil. Pa bliye non, m te gen 990, sèlman m pral just aktyalize l pou m wè èske gen moun ki kòmanse vini. Moun kòmanse vini sou kont Instagram mwen, ok. Chak fwa m aktyalize, se moun ki kòmanse vini. Ban m retounen pou m wè. M te gen 990. Oh, gentan pase pou 739 moun. Chak fwa, oh, 782 moun. 742, eskize m. Chak fwa ke m aktyalize l, se moun ki antre sou kont mwen. Trè fasil, trè fasil. Se yon metòd ki trè fasil. Kounye a, nou retounen sou aplikasyon ankò. Si toutfwa m bezwen gen plis toujou, kounye a la m ak 971, m ap just start, epi ba plen pou kont li, epi m ap ranpli pwen. Ok, chak moun ke m swiv, mwen gen 4 pwen. Chak moun ke m swiv, pa bliye si w pa vle swiv moun ankò, ou di se like sèlman, ok, chak like se 2 pwen. Chak moun ke w swiv se 2 pwen. Se 4 pwen. M retounen sou kont Instagram mwen ankò. 745, 771, 772. Donk se yon metòd ki trè fasil, trè rapid, trè rapid pou kapab gen moun vin sou Instagram ou pa jou. Pou pi piti, ou ka fè 400, 500 moun pa jou. Sa pral depan de fòs ou, sa pral depan de jan ou antre sou aplikasyon an. Bon, deja mwen di w mèsi dèske w te rete avèk nou sou videyo sa. Pa bliye si w renmen videyo a, like li, bay videyo a yon like, pataje videyo a, epi pa bliye abòne avèk chanèl la, yon fason pou nou ka, pou ka jwenn plis videyo toujou. Mwen di w mèsi, a la pwochèn, babay.